Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jimmy Fanor. Nou kontan pou n ansanm avèk ou jodi an pou n ka pote yon lòt videyo pou ou. Videyo nou jodi an ap konsène Bedjine ansanm avèk Kadilak, piske w konnen 2 atis sa yo, yo vrèman fè anpil pale de yo, yo vrèman se atis du moment paske yo sòti yon vèsyon ki yon tit Pwomèt Mwen, m kwè se twazyèm kolaborasyon e sa vrèman l ap mache pou 2 atis yo. Ebyen, videyo sa nou fè l paske nou wè gen anpil moun ki gen de kritik k ap fèt sou mizik sa, nan sans ke y ap di e mizik sa se yon bouyon rechofe de mizik ki gen pou tit Pou ki n te marye a ki te sòti nan menm peryòd la ane pase. Ebyen mwen menm, m pa prale nan menm sans sa. Mwen senpleman gen yon kòmantè m ap fè. M pa konnen, ou gen dwa pran l kòm yon analiz, ou gen dwa pran l kòm yon kritik. Men mwen, m p ap rele l kritik paske m konnen gen anpil moun, sitou Ayisyen, yo pa vrèman renmen lè ke yo kritike yo nan nenpòt ki domèn y ap evolye. Se poutèt sa mwen di yon kòmantè. Ok, anpil moun ap di se yon bouyon rechofe. Mwen menm m pa prale nan sans sa. Mwen m panse, e keseswa ou se yon atis, keseswa ou ta gen 10, ou ta gen 15, ou ta gen 20 an deksperyans, m panse lè ke ou kolabore ansanm avèk lòt pwodiktè, m panse sa li vrèman enpòtan. Kisa m vle di pa la? Efektivman, mizik Pwomèt Mwen an, li gen anpil similitid pa rapò ansanm avèk anpil lòt solo Kadilak, Bedjine, epi tou avèk mizik Pou ki n te marye a. E Kadilak gen yon mizik li sòti ki titre Kounya se nou. M pral fè nou tande yon pati nan solo an. Ou sanble gen yon ti similitid pa rapò ansanm avèk Pwomèt Mwen an. Ok, kounya la, m apral pran Bedjine nan dènyè vèsyon li te soti pou kont li an ki te Koupe m sa. Ok, ban m ba w tande solo a. Èske n tande? Ou wè reyèlman vre, gen yon ti vrèsanblans nan solo Koupe m sa ansanm avèk Pwomèt Mwen an. E lòt kote ankò m ap fè nou dekouvri sa, se nan mizik Pou ki n te marye a, gen anpil moun ki abitye ansanm avèk mizik sa. Ok. Mwen m panse lè ke ou se yon atis, kolaborasyon ansanm avèk lòt atis nan milye w ap evolye an, kolaborasyon ansanm avèk lòt pwodiktè, li vrèman enpòtan. Ok, ann pran kèk ti egzanp, si ke pran dènye albòm T-Vice sòti an ki gen pou tit Majestic. Yonn nan mizik ki plis ap mache sou albòm nan la ki gen pou tit Kite m montre w, an kolaborasyon avèk Phyllisia Ross. Mizik sa e Paska ki ekri l wi. Imajine w, pou eksperyans Roberto genyen nan biznès sa, Roberto te ka jis di konsa, ah non, e pou eksperyans m genyen, e Paska se yon jèn atis, m p ap kolabore ansanm avè l. Non! Se Paska ki ekri mizik sa. E m pa ba w manti jiskaprezan mizik sa, se youn nan mizik ki sòti tèt li sou albòm Majestic la. Ilèvrè ke li te sòti avan menm albòm nan te sòti. Ban m pran yon lòt egzanp ansanm avè w. Lè w pran albòm Kay la ki gen pou tit Jije m. Youn nan mizik k ap pi byen mache sou albòm nan. Se BIC ki ekri l wi. Mizik sa gen pou tit Nou prèske pa moun ankò. Imajine w. Richard Cavé pou sa l reprezante nan mizik avèk Carimi jodi a li ansanm avèk Kay. Richard Cavé te ka di a, ilèvrè ke BIC tou se pa nenpòt ki moun, n ap dakò avè m. Li te ka jis di pou ògèy, li te ka di a non, bagay, m se yon gwo maestro, non, m p ap kolabore ansanm avèk lòt atis, non, m pa pral chante mizik BIC ekri. Non! Sa, li konte. Lè pa egzanp ou achte yon mizik, oudimwen yon atis fè w kado yon mizik, m panse sa se yon lòt touch li ye. Paske ou menm, ou menm, sa vle di ou gen dwa gen inivè mizikal pa w, w ap, ou ladan l, men moun nan tou li gen inivè pa l. Lè ke ou mete w nan inivè pa moun nan, ou mete yon nouvèl touch, m panse sa li vrèman enpòtan. Ebyen se sa. E m panse mesaj lan, e m panse se jis yon, se sa n te gen pou n di sou dènye mizik Pwomèt Mwen de Bedjine ansanm avèk Kadilak. Yon trè bèl vèsyon, yon mizik m panse ki jwe. M panse li reflete yon reyalite gen anpil moun k ap di w, k ap viv de li, keseswa yon moun ki an Ayiti, yon moun ki pa t gen chans travèse ale Etazini, keseswa yon moun tou ki Etazini. M panse reyalite sa, li vrèman travèse e m pa gen dout gen anpil moun tou, mizik sa, li fè kriye, Pwomèt Mwen. Se yon trè bèl vèsyon, anpil moun ap pwomèt moun, men sa pwomèt mwen lè tèl bagay, tèl moman, tèl moman rive, se avè m w ap yon trè bèl vèsyon. Men nou pa la pou nou kritike, pou ke nou detwi kwakseswa. Dayè atis yo se pa nou yo ye. Dayè Bedjine se yon atis m renmen anpil. Tout moun konnen apresyasyon m pou Bedjine paske nenpòt sa l lage m toujou kòmante, m toujou like, m toujou sipòte atis la nan fason pa m. Kadilak, chapo ba. Kadilak se yon nèg ki gen anpil talan, sitou nan dènye moman sa yo, se yon mesye ki vrèman gen sekrè hit yo nan men l. Mèsi tout moun, se te tout sa n te gen pou n te di nan videyo jodi an. E n ap ba w randevou nan yon lòt videyo. Non pa m se Jimmy Fano e m te gen Ricardo ki se yon gwo bout tonton gason ki trè bon nan domèn sa n ap evolye. Ebyen, e ou menm k ap sipòte travay la, e pa bliye kòmante, pa bliye pataje l. E si toutfwa li ta arive atenn 2 atis sa yo, m panse se t ap mye. M panse nou t ap atenn objektif nou. Mèsi tout moun. Randevou nan yon lòt videyo.